Salut tout moun, se ribrik paw la ki antre lakay ou, Twist News. Nan videyo jodi a, nou vin pale ou de retou Izolan, de Kadilak, epi avi Jimmy Danger sou koze Tony Mix kap fè nèg flite pafen sou li an. Ann al nan videyo a. Depi n di Izolan, tout moun konn kisa l vle di. Bizismann, rapè, 3 albòm solo, mixtape, Apre yon bon tan poz, atis la fon pòs sou IG pou l di li pare pou l fè mizik. Fanatik Izolan, fanatik rap kreyòl, ret veye. Kadilak pami top 3 atis gason ki pi cho nan moman an. Yè, atis la poste foto l ak pitit gason l, anpil moun reyaji. Jimmy Danger aka Mistè Flite Grenn, ebyen semèn sa yo nou konnen Tony Mix se DJ ki pi cho. TTO ap byen mache, li gen kontwòl TikTok la, anpil nouvo slogan, ebyen men reyaksyon Jimmy Danger sou koze se gason kap flite pafen sou Tony Mix lan. Kap flite pafen sou Tony Mix. Mesye, tande byen mesye. Nou pa ka kòmsi, nou pa ka kòmsi, nou pa ka legalize masisi a konsa mesye. Tony Mix, ou pa ka legalize masisi a konsa. Non mesye, li pa fè sans. Talè, banm fè 2 kout woze, rapid. Nap big up Clifford Chancy! Se masisi a konsa. Rich man, rich man, ou nan twalèt avèk gason, E gason ap flite pafen sou mayo monchè. Mesye, mesye pa fè sans mesye. Mesye pa fè sans. Nou konnen nan gason lontan men mesye pa fè sa mesye. Mesye pa fè sa. Non, Tony, Tony nan gason lontan. Tony Mix nan gason lontan. E pa, e, e, e kòmsi, e kòmsi, e pa voye moute. Tony Mix nan gason lontan. E pa rich man, rich man, kiyès kap flite pafen? On gason. Pa fè sans mesye. Antouka, ann vanse, ann vanse. E dosye Fantom nan, e Fantom gen bon Rolex. Misye gen bon Rolex nan menl, e Bavenski, manadjè serye. Bavenski, youn nan manadjè si gen bon kòb nan menl, kap fè bèl travay ak Fantom. Nap bat bravo pou misye. E mana voye moute. Depi l bon, map di l bon. Si l pat, si, si, si Fantom pat gon bon Rolex, m tap di l pa bon. E mwen k gen bon, e mwen k konn bon yo. Wè sa la, e mwen k konn bon yo. E sa m ka voye l pou Izo, wi. Sa map voye l pou Izo. M pral pran lòt, e m pral pran lòt. E map voye sa pou Izo. Map voye sa pou Izo, fò Izo gen, fò Izo gen Rolex. Ay mwen misye ap degaje l, misye gen tout mak yo, m pa konn si yo bon, si yo pa bon. Men Izo, wap bezwen Rolex, map voye sa pou ou. Ah ebyen, se mwen kap pale mesye. Sa vle di, chèn Tony yo pa bon. Tony pa ka byen nan, Tony, Tony, Tony pa ka byen nan lanmè ak chèn li yo non. Li nan pisin non. Depi l veye yo tou nwè, swiv byen pou wè. Vire tou nwè Tony chanje chèn wi. Ni mont lan tou, yon vye mont China wi. E sou Alibaba Tony pran mont li an 150 dola. Mont ki nan ponyèt Tony an vann 150 dola. Jou a m gon 40 mil dola nan menm la, wap wè, wap wè, wap wè Fantom gen yon mont 36 mil dola nan men, 35 ou 36 mil dola. Yeah. Bon Rolex ki nan men Fantom nan. Men son grenn pwoblèm gen a Fantom, piga lè Fantom benyen bwè kleren l, epi lal lage Rolex la nan plan. E Fantom text mwen si wap metel nan plan, map prann e. M renmen nou mesye, mwen pa gen avè nou. Men mesye pa gen foli gangsta avèm, pa banm presyon. Nèg pa banm presyon isi, m pa pran presyon, m pa bay presyon. M se grenn nèg kap fè show isi, m pa bay presyon, m pa pran presyon. Ay nèg pa banm presyon isi. Ok, ann tann yon ti Izolan, m anvi pran bal. Izo, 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 Izo afè pa mwen man. Izolan se afè pa mwen. Yeah man. I only do this for Izolan. Izolan. Y'all gotta wait for the next Fuji record, 'cause all I'm doing is please come. Wyclef on blofè, m pa nan Wyclef. E banm pran bon Izo a, m pa nan Wyclef blofè. Wyclef on blofè li ye, Wyclef pa, Wyclef son blofè. M pa nan Wyclef. M ta vin di Wyclef blofè la. Non mwen, m pa nan Wyclef monchè. M pa nan Wyclef blofè. E blofè nèg sa ye. M te di yo sa. Ok ann ale la. Tout tan. Jedi rap kreyòl hein. Bad boy for life. Kote nèg ki nan lari yo se yo m ta renmen zanmi. Kokorat ki nan lari yo se yo m ta renmen zanmi. Paske m son bad boy. Jimmy Danger son bad boy hein. Bad boy. Kote nèg ki nan geto yo se yo m ta renmen zanmi. Nèg ti bwa gran ravin se yo m ta renmen zanmi. Paske m son bad boy. Izolan. Bad boy. Gade, m pa ta ka pa sòti yon gwo bad boy. Paske movie prefere m se te toujou kòbòy. M te lekòl, lise Tousen. Tout jounen nan lakou a, se mwen menm k ap goumen. Apre sa m vin move Defay nan geto, Jera Goug la se blag m ap bay. Lè lapolis pwente, nèg tonbe kouri, ou ta sezi wè mwen menm k ap vole tèt mi. Se nan figi m wi tout vye dil konn fèt. M konn gentan ta wi zewo pat nan. Yo rele m Jimmy Danger, hein. Chèn nan m konn ap. Isi Izolan, hein. Pa doute de. Nèg natif natal. Rap kreyòl la m ap mete l sou do. Channmas yo se yo m ta renmen zanmi m. Medam k ap brase channmas yo se yo m ta renmen zanmi m. Paske m s on bad boy. Izolan, bad boy. Kote nèg Kafou Fèy yo se yo m ta renmen zanmi m. Tout chofè k ap fè trafik yo se yo m ta renmen zanmi m. Paske m s on bad boy. Izolan, bad boy. M pati pou dezyèm faz bad boy la. Nèg ki real menm jan avè m ki p ap trayi moun pou ex boy la. Anndan geto a yo renmen di nou nèg sal. Pou talan nou gen lakay nou, nou pwouve n pa gen rival. Medam k ap brase channmas yo m renmen yo, ba yo respè. E nèg k ap lave machin yo m renmen yo, yo pa vòlè. M respekte tout chofè k ap fè trafik kamyonèt bis. Se gras a nou ki fè kout. Greg Beaumont Instagram, hein. E nou menm. Ay, pitit gason m. Sispann woule limbo, rap kreyòl la se ki. Chak jedi n ap mete rap kreyòl la sou do nou, hein. Ki sou nou. Tankou mwen menm anndan pwajèk la m fè mizik rive sou nou. Nèg Dèlma ki p ap pran bak yo se yo m ta renmen zanmi. Nèg Bèlè Site Solèy yo se yo m ta renmen. Gen moun k ap di m rele Fantom, m pa byen rele Fantom isi a. Izolan. Nou pa rele moun nan show sa, ok? Gouvènman k pa nan magouy yo se yo m ta renmen zanmi. Jenès ki kwè nan chanjman yo se yo m ta renmen zanmi. Paske m s on bad boy. Izolan, bad boy. M pati pou twazyèm faz bad boy edikasyon. Nan nou tèlman gen k sòt li rann nou gen lanbisyon. M te fè m anvi pran bal gen k fè m anvi pran bal gen k plen yo kritike l m pa pran nenpòt prezidan. Tande m tande gen moun ki live an. Pou wè wi menn, kote lespri nou negatif li lè li tan wi menn, pou n chache chimen pozitif gon pakèt rapè pran mouvman pou fimen k. M anvi pran zam mwen, èske m mèt pran zam mwen? Se menm yo menm. Èske m mèt moutre m AK-47 mwen la? Bliye filo. Èske m mèt mete zam mwen anba cheval la? Ti mesye pa atake jwe sa ok. Yo rele m Jimmy Danger bad boy. Ti matache m, Salomon Nicolas, anbasad kenbe barikad. Paske m s on bad boy, Izolan, bad boy. Matisan M-Frap, Louko, Zo Blood, Lindy, Baz Lòbèy. Paske m s on bad boy, Izolan, bad boy. Lè m potko sou anyen, nèg yo pa t ka afwonte m. E kounya, sa n ap fè? Èske m mèt pran zam mwen aswè a la, hein? Èske m mèt moutre zam mwen aswè a la? Yo rele m Jimmy Danger, mesye. Tony Mix, I see you, baby. Isi Izolan, hein? Nèg ki saj. Tande, depi w saj, m renmen w, man. Nou pa gen foli frekan, m di l avè w, man. Fò n respekte lè moun ap mennen. Depi w saj, m renmen w. Izo, se nèg ki saj. Izolan, nèg saj. E m pa wè okenn nèg gen foli frekan. Depi w gen foli frekan, ou atake Jimmy Danger, ou atake move moun. An m di w sa klè. Klè, m gen 40 000 dola Rolex nan men m la. M se grenn nèg k ap fè cho la ki 40, kounye a la, si w ap chache lewa la, ou p ap janm jwenn lewa non. Lewa ap manje rès tout moun la wi. E Thanksgiving li ye. Kounye a, lewa ap dòmi nan yon ti chanm kay la. Lewa, lewa mawon l ap manje ka moun la. Lewa la, kounye a, lewa la, l ap lave asyèt, l ap manje rès moun. Lewa tout kote l ap manje la. Si w fenk tonbe sou chanèl sa, pa kite l san w pa abòne, like, kòmante, epi pataje videyo sa, se meyè fason ou ka sipòte travay la. Epi klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.